Nou li konsa nan non Papa ak Pitit la ak Lespri Sen an. Y ap rete nan peyi mwen te bay Jakòb, sèvitè mwen, peyi kote zansèt yo te viv la. Yo pral viv la pou toutan. Yo menm, pitit yo, pitit pitit yo tou, toutan. Se yon wa tankou David, sèvitè m lan, ki pral gouvène yo pou toutan gen tan. M ap pase yon kontra ak yo k ap garanti yo lavi ak kè poze pou toutan. M ap mete yo kanpe ankò. M ap fè yo peple. M ap fè bagay ki apa pou mwen an toujou rete la nan mitan yo. Se la m ap viv avèk yo. Se mwen menm, menm Bondye yo. Yo menm se pèp mwen, se pèp mwen ki rele m pa m lan y ap ye. Wi, m ap fè kay, m ap fè kay ki apa pou mwen an toujou rete la nan mitan yo. Lè sa a, lòt nasyon yo va konnen se mwen menm, Senyè a, ki chwazi pèp Izrayèl la pou l rele m, pou l ka viv apa pou mwen. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Bondye beni w legliz. Pa bliye tèm nou di, kiyès ki lòm? Qui est l'homme? Kisa lòm nan ye nan zye Bondye? Ou konnen, aswè a nou vin di w gen anpil enpòtans pou Bondye. Bondye beni w legliz. Nou vin di w gen anpil enpòtans pou Bondye. Menm lè w pa ta konprann sa. M pa konn kisa ki fè w vin pa konprann si w gen enpòtans ankò, men nou di w gen anpil enpòtans pou Bondye. Nan kèlkeswa dimansyon w te ka wè w, nan kèlkeswa eta ou te ka ye, nou vin di w aswè a ou gen anpil enpòtans pou Bondye. Se sa k fè n al li nan dènye pasaj. Pou ka fè w konnen poukisa Bondye al pale avèk Ezekyèl. Pou l poze l keksyon, li di l èske l kwè zosman sa yo ka reviv ankò? Èske l kwè? Ezekyèl di l se li ki konnen. Ou konnen, Bondye bezwen w vin viv apa pou li. Aprè l fin restore w, aprè l fin repare w, li p ap bezwen w viv pou kò ankò. Li pral viv menm kote ansanm avè w. Se pou sa Bondye ap prepare nou. Bondye p ap prepare nou pou l lage nou. Pa bliye lè nou t ap nan mesaj nou te preche la. Nou te di w se pa lòt bagay Bondye ap di ak zosman yo. Se rele l ap rele yo retounen. Se sèlman sa Bondye bezwen nan men mwen ansanm avè w. Retounen. Kite plas kote nou ye k pa bon an. Vin jwenn li. Ou konnen, lè Bondye rele w, lè se Bondye ki rele w, ou pa bezwen konnen anyen de lavi w. Ou pa bezwen konnen anyen. Ou pa bezwen konn kote w prale. Li sèlman l ap rele w tounen. Li di, èske zosman sa yo ka gen lavi ankò? Li di, pase yo lòd. Kisa n ap tande la aswè a, wi? Li di, pase yo lòd, di yo se pou yo tande. Ou menm ki rete nan enkredi, Bondye beni w. Ou menm ki rete nan enkredi, e Alelouya. Wi, nou gen entèprèt. Ou konnen se Ayisyen nou ye nou menm. Estamos predicando la palabra de Dios en el libro de Ezequiel, capítulo 37, bajo el tema, ¿Qué es el hombre? Es el tema que estamos tratando esta noche. Kiyès ki lòm? ¿Qué es el hombre? Kisa lòm ye? ¿Qué es el hombre? E kisa w ta renmen ye nan prezans Bondye? ¿Qué le gustaría ser en la presencia del Señor? Bondye ap rele w. Dios está llamándote. Li di w kite move pa kote w ye a. Él te dijo, deje el camino que tú estás Move pant la, li kite l. Deje ese camino que estás siguiendo. Vin jwenn mwen. Venga a Él. Ou menm ki santi w chaje e fatige, vini, m ap ba w repo. Tú que estás cargado, Él te va a dar el descanso. Li di zosman sa yo ka reviv ankò. Esos huesos pueden revivir, dice el Señor. Esos huesos pueden revivir. Di yo, yo ka reviv ankò. Dice el Señor a Ezequiel, esos huesos pueden revivir. Men ou konnen, Para revivir esos huesos, pou retounen viv ankò, para revivir, ou gen yon bagay pou fè. Hay algo que tiene que hacer. Hay que viv nan obeyisans. Tiene que vivir en la Tande vwa Bondye k ap rele w. Tiene que vivir en la obediencia, porque Dios está llamándote. Mwen te di nou sa avantyè. Yo te lo digo el día pasado. Se pa ou menm sèlman Bondye ap rele, l ap rele m tou. No solamente la persona que está afuera que Dios está llamando. Pran ladan. Se pa ou sèlman l ap rele, l ap rele m. Dios está llamando a todos. Ou se yon zosman, m se youn. Somos huesos. Alò nou ka pa zosman nan menm kondisyon. Paske nou pa foure men nou menm kote. Nou pa pale ak menm moun. Nou pa aji menm jan. De la misma manera, pero somos huesos todos. Men m se zosman, ou se zosman. Somos huesos secos todos. Tèm nan pou ou, li pou mwen. Ese tema está para todo el mundo. Tande m te di w sa talè a. Yo se lo digo ahorita. Bondye ki rele w zosman an bezwen w pou l restore w. Eso, ese Jesús que te llama hueso seco, Él te quiere hoy. E lè Bondye fin restore w, Él te quiere restaurarte. Li p ap lage w nan lari ankò. Él no te va a dejar en la calle cuando Él te llama es para restaurar tu vida. Li p ap mete nenpòt pastè dirije w ankò. Él no te va a dar cualquier pastor para dirigirte. L ap retire w nan manti. Él te va a sacar de la mentira. L ap pase w nan laverite. Él te va a pasar para la verdad. Piske li di ou ka viv ankò. Él dice que los huesos pueden revivir. Ou ka viv ankò. Para revivir. Ou ka viv ankò. Para revivir. Ou ka viv ankò. Tú puedes revivir. Ann gade kisa vèsè 26 la di. Vamos a ver el versículo 26. M ap pase yon kontra. Voy a hacer un pacto ak yo. Con ellos. K ap garanti yo. Es una garantía. Lavi. La vida. Kè poze. La paz. Pou toutan. Para siempre. Ezequiel 37, 26. L ap garanti lavi. Él te va a dar una vida garantía. Senyè a di l ap garanti lavi mwen menm ki te yon zosman. Que te va a dar una vida garantizada, dice el Señor. Mwen menm ki te nan tout zafè m. Yo que era cualquiera. Petèt lè y ap rele nou zosman, nou ka pa konnen ki siyifikasyon l. Quizás que Dios te va a llamar hueso seco, tú no sabes por qué está llamando así. kite yo, Las personas que dejó a Cristo, k al regle zafè pa yo. Que va a hacer sus cosas afuera. Li rele w zosman. Es con esa persona que Cristo está hablando esta noche. Bondye renmen nou anpil. Jesús les ama. Jesús les ama a todos. Ou menm ki Izrayèl, Izrayelit pa lafwa, Bondye renmen nou. Nosotros que somos israelitas por la fe, Jesús está llamándonos. Paske Izrayèl se pèp Bondye. Israel es el pueblo de Jehová. Bondye ki chwazi l. Jesús le eligió. Li pa chwazi l pou lòt bagay, li chwazi l. Jesús no le eligió por cualquier cosa. Izrayèl se pou viv apa. Es para vivir aparte para Jesús. Èske w ap viv apa pou Bondye? ¿Tú estás viviendo aparte para Jesús? Èske m se yon moun k ap viv apa pou Bondye? Èske w se yon moun k ap viv apa pou Bondye? ¿Tú estás viviendo aparte para Cristo? Jezi ap rele w. Jesús está llamando esta noche. Li vle retire w nan bafon fènwa kote w ye a. Él quiere sacarte del profundo tu estés para ponerte en la claridad. Se pa yon zosman vre l rele w. Lè l di w zosman, se pa zosman vre. Se rele l rele w kòm yon rebèl. Moun dezobeyisans. Él te dice hueso seco. Moun k ap viv nan dezobeyisans avè l. Él te dice hueso seco, no eso que tú eres de verdad, sino porque tú estás haciendo rebelión contra Dios. Tande. Escuche. Sa l di nan vèsè 27 la. En el verso 27. Se la m ap viv avèk yo. He aquí que voy a vivir con ellos. Se mwen menm. Soy yo. K ap Bondye yo. Soy yo que será yo menm vuestro Dios. Se pèp mwen. Ellos serían mi pueblo. Pa m. Mi pueblo. Y ap ye. Ellos serían mi pueblo. Aprè ou kite move pant la. Cuando dejé el, Aprè ou kite vye direksyon. Cuando dejé la dirección mala. Aprè ou vin jwenn Bondye pou l restore w. Cuando tú vienes a Cristo para restaurarte, Li pral viv menm kote ansanm avè w. Tú vas a vivir en el mismo lugar que Jesús. Li di l p ap lage w. Él dice que él no te va a desamparar. El di wa l ap mete pou dirije w la. Él dice el rey que le va a poner para dirigirte. Se yon wa k ap wè David. Sería un rey como David. Men l ap la pou toutan. Un rey que va a estar para siempre. Ou konn kiyès li rele? ¿Tú sabes quién es ese rey? Jezi Kris. Jesucristo es el rey. E li pral la avè w pou toutan. Él sería contigo para siempre. Se li menm k ap siveye w. Él te va a guardar, él te va. E sa l di nan Jan 14, vèsè 3, li di kote l ap ye a, se la n ap ye. Él dice en Juan capítulo 14, verso 3, donde él esté, tú estarás también. Kote l ap ye a, se la w ap ye tou. Donde tú estés, ahí va a estar Jesús. Se sa l ap di avèk Ezekyèl la. Eso que está diciendo a Ezequiel. Li di m p ap lage yo. Él dice a Ezequiel que él no le va a dejar. Lè m ap fin restore yo. Cuando él lo va a restaurar, yo pral viv menm kote. Ellos van a vivir juntos. Pou toutan. Para siempre. Mwen menm ansanm avè w, se esperans sa nou genyen. Tú y yo tenemos esa esperanza esta noche. Wi. Sí. M ap ba yo kay ki apa pou mwen. Le voy a dar una casa que es para mí. Toujou rete Para nan mitan yo. Voy a estar en medio de ellos. Se la lòt nasyon yo. Se la lòt nasyon yo, yo va konnen se mwen menm, menm ki Senyè a. Ellos que no sabe de Dios va a saber que soy yo el Señor. Ki te chwazi pèp Izrayèl la. Soy yo que eligió el pueblo Israel. Pou m te ka viv, pou yo te ka viv apa. Para vivir aparte para mí. Bondye pa melanje. Señor, nuestro Dios no quiere mezclar. Bondye rele m pou m viv apa pou li. Señor nos está llamando para vivir Li rele w pou viv en su presencia. Si w ap viv apa pou Bondye, Si tú estás viviendo en la presencia de Dios, w ap wè garanti a. Tú vas a ver que tu vida va a ser una vida garantizada. Ou menm ansanm avèk tout fanmi w. Tú y tu familia también. Se pou nou benefisye benediksyon Bondye. Vas a beneficiar la bendición de Dios. Ou Ou p ap mache nan fènwa ankò. Tú no vas a caminar en la tiniebla ya. Ou p ap pale nenpòt kòman ankò. Tú no vas a hablar cualquier forma. Ou p ap nesesite anyen ankò. Tú no vas a necesitar nada ya. Ou konnen esperans mwen ansanm avè w? Tú sabes la esperanza Si se Bondye, si se Bondye w ap sèvi. Si tú estás sirviendo a Dios, Pou n al viv menm kote avè l. Nosotros vamos a vivir junto con Jesús. Pou n al viv ak kè poze. Para vivir con corazón, con paz. Pou nou gen lapè pou tout tan. Para tener paz para siempre. Lè w bò kot Jezi, Cuando tú estás junto con Jesús, ou p ap gen pwoblèm ankò. Tú no vas a tener problema. Moun p ap pale w mal ankò. La persona no te va a hablar mal. Moun p ap veye zafè w pou y al pale ankò. La gente no va a ver tu cosa para hablar con otra persona. Ou p ap dwe moun pou y ap vin chache kòb lakay ou ankò. Ya tú no vas a deber a nadie para venir a tu casa a buscar dinero. Se pa ou k pral peye kay kote w ap dòmi an. Ya tú no vas a pagar la casa donde tú vives. Si Bondye rele w, li pa rele w pou mal. Si Dios te está llamando, Él no está llamando para mal. Li rele w pou byen w. Para bien Él te está llamando. Ou menm ki ap tande m la aswè a. Tú que nos estás escuchando esta noche, Bondye vle retire w nan fon zosman kote w ye a. Dios quiere sacarte de esos huesos. Pou vin viv menm kote ansanm avè l. Para vivir junto con Él. Pou letan e pou letènite. Para siempre. Ke Bondye beni. Que Dios les bendiga. Bondye beni nou. Nou chak ki la, nou jwenn yon grenn pawòl pou nou kenbe, pou nou al lakay nou aswè a. Nou espere pawòl la pale an kreyòl, an espanyòl pou moun ki tande plis espanyòl. Nou kwè chak moun ki la jwenn, paske mwen menm tou, m jwenn yon pawòl. Menm zosman sa yo, Bondye ap fè reviv ankò yo, m se youn pami yo, ou menm tou ou se youn pami zosman sa yo, Bondye ap retounen mete vi nan nou ankò a. Gloire à Dieu. Venez, cœurs souffrants et meurtris, aux mains de saints de l'âme,